Kòman nou ye? Nou anfòm, zanmi nou Jemima retounen pou yon lòt resèt ki pa fasil, ki pa koute anpil kòb pou ka fè l la. Bonjour, bonjour mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Madame Le Bon Goûter retounen avèk yon lòt resèt pou nou jodi an. Resèt nou pote pou nou jodi an se bonbon au beurre. Pou nou reyalize resèt sa, kisa n ap gen bezwen? N ap bezwen 27 kiyè farin frans, 9 kiyè sik, 6 kiyè kokoye rale, n ap bezwen 3 ze avèk 6 kiyè bè. Si nou gen posibilite pou nou jwenn bè an glase, l ap pi bon. Men si toutfwa li pa glase tou, sa pa ka retire anyen nan resèt la. Epi tou n ap bezwen yon kiyè poud elevasyon. Mwen mezire farin mwen, se jis pou fasilite, paske m pa vle di nou 50 gram, 25 gram, epi pou resèt lan pa sòti dirèk, ok. Nou pral kòmanse resèt la. Mwen swete ke nou rete atantif pou nou wè tout kòman Madame Le Bon Goûter pral montre nou fè bonbon an. Se yon ti bonbon ki bon anpil, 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 anpil. Ou ka bwè l avèk kafe, ou ka pral travay, ou mete de twa nan valiz ou, se yon anmizman. Ok? Nou pral kòmanse resèt la. Retounen avèk resèt lan. Pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Menm lè m pa di nou sa, nou deja konnen. E m konseye nou gade tout videyo a depi nan kòmansman jiska lafen pou nou wè pwosesis yo. Ok, nou pati avèk. Nou mete farin. Pa bliye mwen te di nou 27 kiyè farin. Nou prale avèk kokoye a ki se 6 kiyè kokoye rale. 9 kiyè sik. Melanje tout. N ap kite poud elevasyon an pou nou mete l an dènye. Epi nou mete ze nou, 3 ze. Mwen kase ze yo, mwen mete yo apa, se jis pou evite si genyen, gen ze yo ki konn pa bon, ki konn gen ti pwoblèm pou yo pa gate resèt la. Mwen toujou konseye nou, lè n ap fè resèt yo, toujou kase ze yo dabò, mete nan yon veso apa. Ok? Nou pati. Pa bliye 3 ze. Epi sèl, se si ou vle, ou ka mete yon ti sèl ladan li. Epi nou pral mete bè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? 6 kiyè bè. Nou wè, tout resèt yo se 27 kiyè farin, 3 ze, 9 kiyè sik, 6 kiyè kokoye rale, epi 6 kiyè bè. Nou melanje yo ansanm. Pa bliye mwen te di nou, lè nou fin pa mete poud elevasyon an ansanm avèk lòt engredyan yo. Ok, nou pati. Fè melanj lan. Tyen aske pou melanj lan byen fèt. Ok, pou melanj lan byen fèt. Aprè nou mete poud elevasyon nou. Mes amours, men kòman lè melanj lan fèt, kòman yo tout sòti. Akoz de bè, mwen menm bè pa m nan te glase, Nou pral wè kòman li pral sòti. Epi lè bonbon an pare menm, bonbon an pral sòti fen, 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 fen. Ok. Donk pa bliye tout resèt yo. Epi pa bliye, m ap ekri tout, tout engredyan yo pou nou. Pa bliye, mwen pa mete ni dlo, ni lèt. Sèlman ze, bè, sik, farin nan, kokoye rale a. Se konsa. Nou wè kòman l kòmanse ap vini. Li pa kole nan men m. Akoz bè lan, ze an. Mwen konseye nou fè l kon mwen konseye nou fè l. Nou ka fè l, nou ka vann ni nan travay nou avèk zanmi nou. Nou ka manje li. Ok, nou wè kòman pat lan sòti. Men ni, mwen te di nou nou ka bwè li. Nou ka bwè l ak kafe. Nou ka mete l nan valiz nou sòti. Mwen menm li byen, li byen ede mwen lè m fè l. Ok, men kòman li sòti. Kounye a la nou pral ajoute poud elevasyon an. Ok, jan wè m te di nou an, pa melanje l avèk, ansanm avèk lòt yo. Paske nou konnen poud elevasyon an, li pa ka fèt, li pa ka fè anpil tan, sinon l ap varye. L ap vin fè l pa monte. Ok? Ti bonbon sa tèlman bon timoun, fò nou al fè l. Li pa koute anpil kòb, se yon bagay ki trè fasil, trè rapid. N ap fè li, tout moun ap renmen l. Tout moun ap renmen l. Si w gen timoun lakay ou menm, se pa pale. Ok. Ok mes amours, nou retounen ankò. Men plato nou, nou te prepare pou nou mete bonbon au beurre la. Ok, nou fini bat bonbon an, ok. Nou wè kòman pat lan sòti? Pat lan byen sòti. Li pa kole nan men, li pa dwe kole nan men w. Si w wè w fè l, li kole nan men w, gen yon bagay ki pa mache. Ok. Kounye a la, Nou pral fè l boul, mwen menm map fè l won. Ou menm si w chwazi fè l yon lòt fòm, san pwoblèm. Nou pral woule li, nou mete li nan plato. Aprè sa, nou kite l fè yon ti poze. Nou mete l nan fou. Sa w tande a, manje gentan pare. Wi mes amours, men ni. Men kòman nou kòmanse woule pat lan. Yon lòt moman la bonbon nou pare. Pa bliye abòne, pataje videyo a pou mwen paske chak fwa yon moun gade videyo a li enpòtan anpil, li itil mwen anpil. Abòne, pataje, li videyo a epi se konsa avèk madam Le Bon Goûter nap konnen anpil bagay. Madam Le Bon Goûter pap sispann fè rechèch pou nou. Mwen renmen nou anpil. Mes amours, nou retounen. Men rezilta bonbon au beurre lan. Pa bliye, mwen te di nou tout sa nou te gen bezwen pou nou fè li. Men rezilta li sot, li byen sòti paske mwen respekte tout dozaj yo. Si nou wè bonbon m nan gen yon tras ladan li, se yon fouchèt pandan mwen te fin woule l, epi mwen pran yon fouchèt mwen poze sou li, li fè ti modèl sa sou li. Ou menm, si w chwazi fè l nenpòt lòt modèl, paske gen ti fòm, ou ka pran li, fè l fè fòm etwal, gen tout fòm, ok. Mwen menm m te chwazi pran l avèk yon fouchèt. Bonbon m nan byen sòti, li byen sèk, anndan li fen, ok, si nou gade n ap wè. Bonbon an byen sòti. E siw goute li, lap fen, fen, fen anba bouch ou. Akoz de beurre lan avèk ze an, li fèl byen sòti. E pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Pataje videyo a avèk tout zanmi nou, aprann ti resèt yo. Pa gen anyen ou konnen nan lavi a ki pap itil ou. Ti resèt yo byen fasil, yo pa koute anpil kòb, yo pa twò egzijan, y ap itil nou. Mwen swete nou tout gade videyo a de kòmansman a la fen, epi Madam Le Bon Goûter ap toujou panse pou nou, l ap pote lòt videyo pou nou. Mwen di nou babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchao!